Yon gwo salitasyon avèk tout fanatik Zen Katye yo. Ti Choline sa k ap fèt? Bagay yo bèl nan men w wi la. Gen anpil bagay m konnen semèn sa de istwa ke m pa t janm te konnen anvan. Dènyeman nou te rive nan epizòd kote ke ou te eksplike nou lè ou te rantre lakay ou, ou pa t jwenn vwazen an. Lè w t al enfòme, ou te arive jwenn enfòmasyon ke se lapolis ki te arete l paske yo te rann li responsab de anlèvman w. Di nou non, lè w te rive nan komisarya polis la, kòman sa te pase? M ap salye tout fanatik Zen Katye yo, Sucette mwen salye w e mwen kontan ke w mete anpil gete nan vwa jodi a. Bon, pou m fè swit avèk istwa, aprè ke m te fin resevwa enfòmasyon ke yo te arete vwazen cheri m nan, mwen te ale dirèkteman nan komisarya polis la. La mwen te rankontre avèk komisè a ki t ap kesyone m. Lè mwen te idantifye m kòm etan Ti Choline, komisè a te byen sezi paske li te panse ke m pa t egziste ankò. Men, mwen te eksplike l ke mwen te vini nan komisarya a nan objektif pou m te libere vwazen an. E li te poze m kesyon, mwen te di l kòman bagay yo te pase, e mwen te di l pou ki rezon ki fè mwen menm mwen pa kwè ke vwazen an ta alawotè de tout bagay sa yo. Paske sou telefòn mwen, mwen te jwenn vwazen an li te tèlman enkyete lè li pa wè m, opwen ke l te menm arive tèks mwen pou l di m ke se espre m fè m kache pou l pa t rankontre avè m, paske li te konnen ke l te gen randevou avè m nan demen si Dye ve. E finalman, yo te arive libere vwazen an e n te pran wout la, nou te retounen ansanm. Men olandemen, gon lòt evènman ki pral pwodui. Ta sanble ke vwazen an li menm, l ap rele mennaj li a, li pa ka jwenn mennaj li a. Kounye a li pran direksyon lakay mennaj li a pou l al wè èske li pa la. A son gran etonman, lè misye pral rive devan kay mennaj li a, li wè ke gen yon pakèt moun ki te gentan rasanble. E lè yo wè l, yo lonje dwèt sou li kòm etan moun ki responsab de anlèvman mennaj li. Yon bagay ke l pa t menm okouran paske l te nan prizon. Lè misye ap eseye bay moun yo eksplikasyon pou pwouve yo ke li pa t konn bagay konsa, moun yo chwazi rele lapolis. Lè lapolis vin vini, kounye a, se lapolis ki di yo, yo pa kwè ke misye konn bagay konsa paske misye te nan prizon. Bon chans pou vwazen an, se nan menm moman mwen vin ap parèt nan zòn nan. Paske mwen t al chache vwazen an lakay li a, mwen pa t jwenn li, e ke pa jalouzi, mwen te dirije m nan zòn bò kay mennaj li a. Se lè a, lapolis gentan wè m, yo di men Ti Choline. Nan menm moman yo vin raple yo ke m t ap eksplike yo nan jou ke yo te libere m nan, te gen yon lòt dam ke yo te mennen vini. Se a se moman la ke mwen menm, mwen te vin fini pa konprann ke pwobableman se te mennaj misye a ki te fè kidnape m nan. Paske m te tande bandi yo te di ke patwon yo te di yo pou yo ranplase m pa moun ki te fè pran m nan. E m te tou pwofite di yo tou gen anpil chans pou dam sa mouri deja. Paske pandan m te anndan an, lè yo t ap mande manmzèl nimewo telefòn nan li pa t ka bay li, yo te tire 2 katouch. Malerezman lè m te sòti a m pa t wè anyen, men sepandan m pa t konn sa yo te gentan fè avè l. Kòm de je kontre manti kaba, se nan moman sa e lapolis e popilasyon an vin arive wè efektivman ke se te dam sa ki te fè kidnape m nan. E yo souvan di à quelque chose malheur est bon, si vwazen an pa t gentan nan prizon akoz de mwen menm, se fwa sa l ta pral nan prizon pou tout bon. Mezanmi, gen anpil koze wi. Bon, Ti Choline, yn fwa ke kounye a ou fin okouran de kiyès ki te fè kidnape w la, men kòman kounye a ou pral arive dekouvri kiyès otorite sa a te ye? Otorite ke bandi yo te rele kòm etan patwon yo a, ki te pase yo lòd pou pa fè w anyen e pou yo te ranplase w pa moun ki te fè pran w lan. Èske w ka revele nou kiyès otorite sa a te ye li menm? Pou m byen di w Sisèt, mwen poko ka revele egzakteman kiyès moun otorite sa a te ye. Men sof ke mwen ret kwè ke se te yon senatè. Paske pou jan mesye ke yo te met veye m andeyò a te eksplike m, moun ki te antre l nan bagay sa a, se te yon senatè ki te vini avèk menm mesye sa yo lè l t ap mennen kanpay ki te fòse l antre nan aktivite sa a. Sa fè m konprann ke patwon mesye sa yo se yon senatè. Antouka Ti Cholin, koze sa fè m sispèk anpil, men sepandan, m pran leswen m ap tann, mwen p ap pale, men m sispèk. Mwen di w mèsi anpil Ti Cholin paske yn fwa de pli ou te aksepte rakonte nou yon sizyèm paj nan istwa lavi w. N ap mande a nou tout ki t ap gade videyo sa a pou nou kòmante. Paske kòmantè nou yo kapab itil anpil moun, swa ki te fè fas a yon sitiyasyon parèy, oubyen ki pral gen pou fè fas a menm sitiyasyon sa a. Konsa, yo va mye konnen kòman pou yo konpòte yo nan yon sikonstans konsa. N ap di ankò a nou tout ki t ap gade videyo sa yon gran mèsi e nou ap ban nou randevou nan setyèm epizòd la. Babay!